Bon, e, Mesye Pradel, au niveau des enseignements les plus récents ke mwen rekeyi de la part de mairie a, 10 milyon toujou e jiska mentenan sou kont meri a, mairie de Saint-Marc. Paske se mwen ki te al dèyè chèk la, e santral, e se mwen ki te pote fè tout siyati de dokiman yo. E m panse ke mwen kwè nan otorite peyi m, e otorite vil mwen, pratikman e kartèl majistrati yo ki la aktyèlman la a, ke kòb la li menm li pa deplase e ke li la. Men, 10 milyon, nou konsyaman konnen ke 10 milyon pa ka fè yon mache modèn. Yon mache ke nou atann, yon mache ke nou kapab deplase mache Senmak la, non sèlman dèyè legliz, e answit mache de boulva. Donk, se yon gran pwojè, se yon pwojè de grande envergure, se yon pwojè ki ta dwe koute nan 100 milyon de goud. Donk, 10 milyon de goud la, se yon pati, se yon pati, à vrai dire, antanke Senmakwa, fò m konsyan de sa, e nan konstriksyon mache a. Alò, NACOM te di ke, byen antandi, ke se yon pati ke l te depoze, donk gen d'autres parties ki t ap vini. Men, m pa konnen o nivo santral, o nivo de lòt enstans yo, kisa ki fèt, si NACOM ap toujou bay d'autres parties toujou, men 10 milyon pa ka fè mache ke n ap chèche a, ke nou bezwen. Mwen, m fè pati de l'association des entrepreneurs de Saint-Marc, dont Gary Dalancourt, e li menm li se prezidan CA a k ap dirije pandan 2 zan. E mwen tande, nan les réunions ke sa yo menm y ap veyikile, y ap sikile, y ap diskite dans les débats. Donk, nou pou pale pou sa, pou nou gen yon mache modèn, men 10 milyon an, konsyamman, pou ka fè yon mache, e nou sètènman konnen ke li sou kont meri a, nou kwè nan leta peyi nou, nou kwè nan leta otorite vil nou, ke n ap rekeyi des fonds d'autre part, e d'autres côtés, nan d'autres konpayi, afen ke nou kapab monte yon mache modèn. Ok, 10 an, e o nivo de konpayi NACOM, di nou ki pèspektiv, ki vizyon ke nou gen pou popilasyon an, patikilyèman nan Ba Latibonit la. Bon, jeneralman, apati de jodi a, n ap tou lanse bòn nouvèl sa a, e pratikman NACOM lanse. Alò, se de bòn nouvèl ke n ap tann pandan 10 an sa a. Se la premyè bòn nouvèl ke NACOM lanse l jodi a menm, ke tout konpayi a a 70% pral chanje an 4G. E jeneralman, sa fè ke NACOM kòmanse voye mesaj bay yon seri de kliyan ki gen sim 2G oubyen sim 3G nan men yo, e sa yo pral kòmanse pa itilize ankò, dans tout le territoire du pays. Donk, tout sim 2G, 3G yo pral kòmanse pa itilize, NACOM pral chanje 70% de konpayi a, ke nan centre-ville yo, dans les villes ki plizoumwen, ki popilarize yo, gen anpil moun k ap viv ladan yo. M panse se si e sèten ke konpayi a lanse yon bon mesaj pou nou la a, 70% de konpayi a pral chanje an 4G. E dezyèmman, e se la bòn nouvèl, se NatCash la, ke anpil kliyan NACOM ap ret tann, e NACOM pwomèt ankò yon fwa ke l ap lanse NatCash la pandan 10 an sa. E se si e sèten ke NACOM pral lanse NatCash la nòmalman. Yon mesaj pou popilasyon an, pou lòt moun yo tou, nan okazyon 10 an, anplwaye, e moun ki yo menm yo fè pati de NACOM. Mèsi. Mèsi, se yon senp mo ke m te kapab anplwaye pou chak grenn moun e chak grenn anplwaye m sitou. Paske nou menm nan Senma nou o nonb de 28 anviwon. E teknik e BTS, teknik corporate, e answit komès, e corporate, et cetera, showroom, e door to door yo tou, nou sakrifye nou anpil pou ke nou fè de konpayi a sa l ye jounen jodi a la. E ou menm k ap gade nou la, ou menm k ap itilize yon sim Natcom, ou menm ou kontribye grandman e lajman laj de konpayi a k ap fete 10 an aktyèlman la. Se yon plezi, nou di w mèsi du fond du cœur, e pa le fèt ke ou nan konpayi a, e w ap enjoy konpayi a, ou pral nan konpayi a, ou pral enjoy konpayi a, 4G konpayi a, ki se la grande vitesse désormais. E ann nou fete ansanm, c'est la joie, c'est la fête, bon anniversaire, 10 ans.